Evanjelis Rigaud Dessources, se pa tann dat nou gen pou nou fè ti koze sa, men jodi a, e nou pa ta imajine kote nou oblije fè l. Yes, definitivman. Frè Rigaud Dessources, sèjousi ou ekstrèmeman bizi nan kominote evanjelik la. Bondye itilize w pou fè yon seri de travay ekstraòdinè. Pou moun ki pa konnen Frè Rigaud Dessources, si w t ap prezante tèt ou, kòman ou t ap fè sa? E nou salye w frè Fortin, frè Yves Marie. Se yon plezi pou nou rankontre jodi a, sa fè lontan kòm ou di sa, men kou lè jou a rive pa gen ki ka bloke l. So nou kontan, jan l di a se frè Rigaud Dessources, yon adoratè, e n ka di resamman yon ekriven, e yon chantè evanjelik ki ap evolye espesyalman a New York, men ki tout kote. Tout kote, tout kote gen moun, kèlkeswa nasyon, kèlkeswa ras la, nou la pou nou bay Bondye glwa paske nou te fè Bondye yon pwomès nan yon moman difisil, kote nou te dwe mouri. Nou te di Senyè, si w sove m, m a tout kote pou m ba w glwa. Men se nan objektif sa, w ap wè frè Rigaud tout kote. Depi se kote ki gen moun, se kote ki gen Bondye, se kote y ap chèche Bondye, frè Rigaud la. Mwen konnen ou gen yon temwanyaj ki ase gran apati de tranbleman de tè ki te pase an Ayiti. Men avan nou rive nan temwanyaj sa, di nou kòman ou te kòmanse nan chante glwa Bondye. N ap chante lontan, men se yon bagay ki ine nan mwen. E kòm ou gen liv la, lè w li l, w ap wè plis, e moun ki gen liv la tou, w ap wè nou pale de sa. So, depi lè m piti, m fèt nan yon fanmi kretyèn. So, de chak m al legliz avèk gran frè m yo, depi yon moun chante yon chan, m kapte tou piti. M kapte yon pati ladan l, lè yo bezwen konnen e mwen k dènye. Lè yo bezwen konnen ki chantè moun di chante, mwen k pou di l. M ap di, e m ap chante yon pati ladan l. E chak swa, avan m dòmi, m toujou ap bat tanbou. Sou kabann manman m te gen, bat tanbou, chante tout chan m te tande pandan jounen an, epi se konsa m dòmi. Epi se konsa n kòmanse ap evolye, chante nan gwoup, chante nan koral, nou antre nan, nou al nan konpetisyon an Ayiti, epi n ap evolye jiskaske nou rive la, epi nou vin fè l yon mòd de vi. Nou se adoratè, nou adore toutan, lakay nou, lè n ap benyen, lè n ap manje, everywhere, e so, e nou p ap kanpe. Se konsa nou te kòmanse. Ok, ann fè yon sote kounye a pou n al tonbe nan gran jou temwanyaj ou. An Ayiti, yon tranbleman de tè pase, tankou yo rele l goudougoudou, ou anba dekonb, ou ta sipoze mouri, m pa ta sipoze gen privilèj m ap pale avèk ou la jodi a. Pandan w anba dekonb, gen yon priyè ke w fè, e Bondye reponn priyè a. Fè yon rezime pou nou de temwanyaj sa. Jan m di w la, ou konnen sa k te pase ann Ayiti lè 12 janvye 2010, se te yon bagay terib, yon katastwòf, e se yon eksperyans m pa ta swete fè ankò nan vi mwen, e kote ke mwen te nan zòn pa lwen Montana, e nan Mòn Laza, kote anpil moun mouri, kay kote m te ye a, m te nan 2 floor, m te nan premye etaj la, tonbe sou mwen, kote m tonbe a, m pa ka vire agoch, m pa ka vire adwat. Mwen tout fini. Epi nan yon premye tan, m fè yon priyè, m di Senyè, si w sove m, fè m gras e sove nanm mwen, paske m wè tout est fini. Epi alafen, mwen di, Senyè, sove m non, si w vle, m a mache chante pou w tout kote. Epi se konsa, tousuit aprè priyè sa a, Bondye mete m deyò. So, mwen an vi, m pa pèdi yon ponyèt, m pa pèdi yon pye. M di Bondye mèsi pou sa. Enben, se sa k fè mwen p ap kanpe. Mwen ale tout kote, m entènasyonal, nasyonal, nan Etazini, m ale nan anpil eta deja. M te ane dènyè lè konsa, m te Brezil. So, e n ap kontinye ale pou n al akite pwomès nou anvè Bondye, paske m te di, si w sove m, m a mache tout kote pou m ba w. Ou se yon atis ki rikòde albòm e ou dirije sèvis nan plizyè aktivite ki genyen nan mond evanjelik la. Di nou ki efò ke w fè pou w pa tonbe nan pyèj sipèsta, pou w toujou rete yon adoratè. Monchè, efò ke m fè se chak fwa m sonje kote m soti. Chak fwa m sonje kote m soti, nan ki fanmi m fèt, e chak fwa m sonje kote m te ye nan tranbleman de tè, m wè lè sa a anpil gwo milyonè mouri, anpil gwo chèf mouri, e m wè frè m sipèsta pa t ap ka fè anyen pou mwen jou sa a. Se te Bondye, se te favè Bondye. E se chak fwa, menm si li ap pale nan tèt mwen, Rigo, retourne à ton repos. Mon âme, retourne à ton repos, car L'éternel t'a fait du bien. Mwen, m toujou di Rigo, retourne à ton repos, car L'éternel t'a fait du bien. Se sa k fè m toujou ap bese m chak jou, paske m konnen si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se Kris k ap viv nan mwen. Kòm atis, konbyen albòm ou gen aktyèlman la ki disponib? Mwen gen 4 albòm, 2 live, Adorasyon Louwanj, epi 2 studio. Ok, se byen sa. Kounye a nou pral tonbe nan Rigaud Dessources, ekriven ki vini avèk yon liv, L'art de l'adoration, ke nou konnen sektè evanjelik la bezwen anpil, paske gen tèlman dezòd nan sèvis nou yo sèjousi, gen tèlman difikilte nan sèvis nou yo anndan legliz. Di nou kote ide sa a te soti? Ide sa sòti, kòm ou konnen mwen se yon adoratè a plen tan, mwen m ap adore tout kote. Epi m sonje an 2019, m gen yon legliz New Jersey ki te envite m pou m vin fè yon konferans sou adorasyon e louwanj. M te fè sa, epi an 2021, m kwè, e nan Maryland, kote m ye nan Salisbury, gen yon legliz ankò ki te envite m, m te fè 3 jou ap pale de adorasyon, epi nan samdi m te fè yon workshop sou adorasyon. Epi an 2022, j'étais à Ottawa, Canada, pou fè yon lòt bagay menm jan, epi se an retounan, lè n ap soti Kanada, epi m te nan wout, n ap desann, n ap kondwi, m t ap pale avèk madanm mwen, epi m t ap pale de sa, pale de sa, epi m di, why not write a book sou sa, sou adorasyon e louwanj. Epi se sa ki mennen nou la, nou ekri The Art of Worship, l'art de l'adoration, se yon liv ki pale de adorasyon an lon an laj. Adorasyon se pa sèlman chante, adorasyon se pa yon bagay moun pran alalejè. E kisa yon backup singer ye, kisa yon worship leader ye, kisa yon mizisyen, wòl yon mizisyen E menm responsab asanble a tou. Asanble a tou, li pale de tout sa, ki atitid yo nan adorasyon. Jan m te di maten an la, e pafwa moun nan rive nan sèvis la, li panse l ap vin adore, se praise team l ap vin adore. Non, se ou vle fè w konnen ke non, ou menm ou nan kan asanble a tou, ou se yon adoratè. Nou tout se des adorateurs. Ou ka pa yon chant, ou pa nan mikwo, ou pa sou cha, men ou se yon adoratè. So, nou tout mete ansanm, nou prepare adorasyon lakay nou, prepare lakay nou, lè nou vini ansanm, nou monte l kot Bondye nan adorasyon. M pa vin adore pou ou, men m vin adore avè w. Frè Rigo Dessus, ou bizi, kòman ou jere vi pwofesyonèl ou, paske fòk ou travay pou fè kòb, kòman ou jere vi familyal ou, paske ou tèlman tout kote a tou moman done, kòman ou fè pou jere tout sitiyasyon? Bon, nou manage li, nou travay, nou travay, tèlman nou travay fleksib, mannyè fleksib, nou travay, nou jere ministè, nou jere fanmi, nou jere djòb la, pou nou kapab, e nou pa ka kite youn pou lòt, tout enpòtan. Fanmi an enpòtan, travay la enpòtan, epi ministè a enpòtan, paske se si m ap viv, m panse se yon ekstansyon Bondye ban mwen pou m fè travay pou l, paske se sa m te di, si w sove m, m a kontinye chante pou l. Monchè, mwen di w mèsi e deja mwen swete w siksè nan tout sa ke w ap antreprann, ke Bondye kontinye beni ministè w. Donk Radio Télé XFM nou la pou nou sipòte w e nou di w kontinite nan sa w ap fè a. Ke Bondye kapab beni w. Monchè frè Marie, frè Yves, se te yon plezi pou nou te rankontre. Sa fè lontan ke nou te dwe rankontre, men e de montay pa kontre, men de kretyen vivan rankontre e pale jodi a. Se te yon plezi, nou salye tout moun. Se te yon plezi pou nou te avèk ou. Tchaw tchaw. God bless you.